Relasyon toksik se yon danje pou sante mantal ou avèk byennèt ou. Pandan w ap chache solèy, relasyon an li menm se gwo siklòn li pote ba ou sèlman. Poutan ou pa t vin nan relasyon pou te santi w mal. Ou pa t vin nan relasyon pou yo t ap inyore w, pou yo t ap rabese w. Non ditou, paske ou merite plis ke sa. Ou merite bokou, bokou, bokou plis ke sa. Se sa ki fè jodi a, mwen pote kèk konsèy ki, je l'espère, ap itil ou pou w sòti nan relasyon toksik la. Epi, wi, bonjour, je suis Luzandre Cadet. Salut tout le monde. Pou w sòti nan yon relasyon toksik, fòk ou nan yon relasyon toksik. Sa ka parèt bizarre, men anpil moun konn nan relasyon toksik epi yo pa janm rann yo kont de sa. Donk fòk ou al analize relasyon w lan pou w konprann èske l toksik. Poze tèt ou kesyon. Èske ou rekonèt tèt ou nan kèk siy ke m te pale de yo nan videyo ke m te fè pou relasyon toksik la? Èske ou remake ke w ap pede bay, men ke yo pa janm ba ou? Èske ou santi ke moun nan ap chache manipile w, ke moun nan ap chache kontwole lavi w? Poze tèt ou kesyon, idantifye si relasyon w lan gen kèk trè toksik ladan l, epi al chache konnen nan kisa relasyon w toksik. Si lè w fin chache, ou vin rann ou kont ke relasyon w lan toksik, il est primordial ke ou pran desizyon pou kite relasyon toksik sa. Paske ou pa ka rete nan yon relasyon ki pa ka fè w grandi. Ou pa ka rete nan yon relasyon kote ou pa santi ke yo renmen w, kote ou pa santi ke yo respekte w. Kite relasyon an pa vle di fòseman kite relasyon an tou kour. Sa ka vle di chanje relasyon an pou fè li vin yon lòt tip de relasyon, yon relasyon ki pi an sante. Men dan lè de ka, kit se swa kite relasyon an definitivman oubyen transfòme relasyon an an otre choz, li enpòtan ke ou eksprime santiman w. Pou w eksprime santiman w pou patenè ou an li konn kijan ou santi w. Fason ou pral eksprime santiman w lan se bagay ki trè, trè, trè enpòtan. Poukisa? Se paske ou pa dwe bay moun nan enpresyon ke w ap blame l. Paske ann serye, pa gen moun ki renmen ke y ap blame yo. Epi moun nan ka nève tou, moun nan ka menm pa tande rès sa w ap di yo. Men non plis, ou pa dwe tèlman ap pase akote ke ou pa di moun nan sa w vle di an. Paske si w ap pase nan plizyè chemen pou di sa w anvi di an, pou pale de kijan w santi w, sa ka tou senpleman diminye fòs sa ke ou anvi di an. Li donk enpòtan pou w fokis sou kijan w ap pale de kijan ou santi w lan. Olye ou di de bagay di jan, ok, ann sipoze ke yon moun pa konn rele w, li pa konn ekri w, li pa konn envite w. Olye pou w ap di, ah, tu ne m'invites jamais, tu ne m'appelles jamais, si se pa mwen ki rele w, ou pa ap rele m, si se pa mwen ki ekri w, ou pa ap ekri m. Olye w di l konsa, pito ou di moun nan kijan w santi w. Tankou, mwen santi m tris, sa fè m mal, du fait que souvan se mwen ki toujou ap rele w, ou pa rele m, se mwen ki ekri w, si m pa envite w, ou pa ap envite m. Plis fokis sou kijan w santi w ke sa moun nan fè a. Pati kominikasyon sa, pati eksprime sa w santi an, youn nan rezon ki fè li sipè enpòtan se paske sa pral ransenye w sou èske relasyon w ta sipoze kontinye, nan sans ke nou toulède dwe fè efò pou li, oubyen èske w ta dwe tou kraze sa. Paske yon moun, ou fin di l kijan w santi w e ki montre w li pa care, se klè ke, dezole men, ou sipoze sòti nan relasyon sa tou senpleman. Li difisil pou nou, pou n kite yon relasyon definitivman paske nou te gentan santi n konfòtab ladann, paske n te gentan chaje abitid. E depi w santi w konfòtab yon kote, sòti a, li difisil. Ap toujou gen yon pakèt souvni k ap monte, paske te gen abitid. Li ase etranj, men pe enpòt a ki pwen nou t ap soufri nan yon relasyon toksik, nou toujou gen tandans pou n fokis sou bon moman yo. N ap di tèt nou, ah, petèt ke se te pa si mal ke sa, an fen de kont, paske li te sesi, li te sela, men non, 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 non. Si w fin fè tout wout sa pou w idantifye relasyon w lan kòm toksik, pou w pale de sa w santi, pou w deside sòti ladann, ou pa ka fin sòti ladann epi pou w vle al tounen ladann ankò. Koupe tout fòm de kominikasyon. Depi sa posib, koupe tout fòm de kominikasyon. Pa fè apèl, pa rele moun nan, pa ekri l, li mèt ekri w, li mèt rele w, pa reponn li paske ou fini avèk sa, ok? Ou fin jwenn fòs pou sòti nan relasyon toksik sa, ou dwe rete fèm sou desizyon an. Ap toujou gon pakèt anvi k ap monte, on pakèt anvi rele moun nan, pale avèk li, on pakèt souvni, men ou sipoze rete fèm, tou senpleman. Pa al tonbe nan pyèj, ok, nou pa zanmi ankò, men n ka toujou pale. Pa al tonbe nan pyèj, nou pa ansanm ankò, men n ka toujou ret zanmi. Non, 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 non. Se yon trè gwo pyèj, paske. lè ou fèk soti nan yon relasyon, si w al rete nan lojik nou ka toujou kontinye pale, nou ka toujou zanmi, w ap jis tonbe ankò e tout efò ke w ta fè yo, yo ap pou granmesi. Petèt ke anpil moun ka pa panse avèk sa, men nan jan de sitiyasyon sa, antouraj ke w genyen trè enpòtan. Paske se pa tout moun ki gen fòs moral pou yo reziste a tantasyon pou yo tounen nan yon relasyon toksik. Donk gen moun ki ap bezwen sipò antouraj yo. Se sa ki fè ou dwe antoure w avèk moun ki pozitif. Gade nan antouraj ou byen. Èske nan antouraj ou gon pakèt moun ki nan relasyon toksik? Si se wi, kòmanse ralanti sou moun sa yo nan moman ke w ap eseye geri de relasyon toksik ou an. Eseye pito atire moun ki pozitif. Paske non sèlman moun sa yo, pozitivite yo a, li ap kontajye, w ap pran l tou e ke w ap ka kòmanse kiltive kèk panse pozitif, men yo menm tou yo ka sipòte w, nan sans yo ka pale avè w, ou ka eksplike yo kijan relasyon an te ye, kijan w santi w, yo ka ede w si w santi ke w ta anvi tounen nan relasyon toksik ou a. Si ou kòmanse ap geri de yon relasyon toksik, yon pwen esansyèl nan gerizon an se pran abitid repete tèt ou yon seri de bagay ki pou bouste estime de soi w, ki pou bouste konfyans ke w genyen nan tèt ou. Paske souvan lè w soti nan yon relasyon toksik, ou tèlman te abitye santi w pa ase, gen yon pakèt pwen nan ou menm ke w jis ap minimize. Pran abitid repete tèt ou yon seri de bagay tankou, je suis assez, mwen merite ke w renmen m, mwen fò, ok, m pa vle di m fò, mwen entèlijan, mwen bèl. Sa ki enterese w, pwen ki nan ou ke w gen enpresyon ki te jis desann, ke w te bliye, repete tèt ou yo jiskaske w ka kwè nan yo, paske sa ap ede w, sa ap ede w pou fè estim ke w genyen pou tèt ou li grandi. Travay sou tèt ou, pran swen tèt ou, aprann dekouvri tèt ou anvan w al angaje w nan yon lòt relasyon. Paske souvan, lè w sot nan yon relasyon toksik, ou gen tandans panse, ok, se cette personne qui était toxique. Men, gon pwoblèm avè w tou. Gen yon pwoblèm nan ou ki fè ke w te dakò rete nan relasyon toksik la. Donk ou dwe idantifye kisa li ye. Èske se paske j'ai un besoin énorme de dépendance? Kisa ki pa t mache lakay mwen ki te fè ke m te nan relasyon toksik la e ke m te deside rete ladan l? Fòk ou idantifye sa yo e fòk ou travay sou li tou. Dayè, plis ou te rete lontan nan yon relasyon toksik, plis ou ka gen tandans pou w atire pa yon seri de moun ki ka relage w nan yon relasyon toksik ankò. Donk li vin trè, trè enpòtan pou w travay sou tèt ou, pou w aprann dekouvri tèt ou, pou w vin yon pi bon moun anvan ke ou angaje tèt ou nan yon relasyon. Kite yon relasyon toksik pa toujou fasil. Anfèt, li pa vrèman fasil. Paske gen abitid, gen santiman ki te gentan pran anpil plas. Men si ou deside konprann ke w merite plis ke sa, si w deside konprann ke ou pa ka ap soufri, ke ou merite pou w kontan, ou merite pou w epanwi w, w ap jis sòti nan relasyon toksik sa. E se ka yon pwosesis ki ka long, li ka fè w mal tou, li ka fè w soufri anpil. Men nan kèk mwa, nan kèk ane, mwen sur et certaine ke si ou te sòti nan yon relasyon toksik, w ap jis remèsye tèt ou pou sa, paske w ap konnen ke ou te pran pi bon desizyon pou tèt ou an, paske pa gen ankenn amitye, pa gen ankenn lanmou, pa gen ankenn relasyon de travay ki pi enpòtan ke byennèt pa w. C'était la vidéo d'aujourd'hui. Aprè anpil moun te mande pou m te fè sijè sa pou jodi an. Je vous remercie vraiment d'être là chaque lundi, sérieusement. Et puis j'ai vraiment aimé cette semaine parce que la semaine dernière, j'ai atteint 5000 abonnés sur Instagram. Youhou! Même si je n'ai même pas 400 abonnés sur YouTube. Je ne sais pas quel est le problème. Nou décidément pa deside abone a chaîne YouTube la, mais je suis vraiment contente ke kantite abone Instagram nan ogmante. Epi, yon lòt bagay ki fè m plezi ankò, se ke te gen anpil entèraksyon ant mwen menm avèk odyans mwen an semèn pase a. Anpil moun te reyaji sou relasyon toksik la e m espere sa ap kontinye konsa, ke n ap kontinye reyaji e ke n ap toujou la chak lendi pou n sipòte videyo yo, pou n pataje yo, pou n fè m konnen sa nou panse. Ok, à lundi pour la prochaine vidéo.